Ok. Ok. Yeah, yeah. Mesye Era, ki fenèt, ki sa sa ye la menm? Sa se akad. Nou ka mete l sou tèt pòt, sou tèt fenèt. Ok, ok, ok. Alò Daniel, ou gon fenèt nan men w la, di m ki fenèt ki nan men w la non. Sa se fenèt sliding. Sliding. Oubyen koulisant. Koulisant, ok, ok. Li menm, li se yon fenèt ki vrèman, li koute plis kòb. Ok. Wi, jan m ap gade la, vrèman yon bèl fenèt. Wi, paske li gen yon lòt, li gen yon pakèt avantaj ladan. Ok, ok. Ok. Pa egzanp, li ekonomize yon sòt de espas pou ou. Li pa pran anpil espas. Ok, kounye a si m bezwen youn la, m ka tcheke w, pa vre? Alèz, nou sou mache a. Ok, ok. M wè yon lòt ankò, ki fenèt sa ye la? Sa se fenèt jalouzi. Ay, jalouzi? Wi, fèt avèk lam de vit, epi tou. Ok, ok, sa vle di e ti mesye sa yo ki fè tout bon bagay sa yo? Si w bezwen w ka tcheke nou wi men. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Wè sliding sa la menm, di w bezwen youn la nou ka montre w. Deja m pral ban nou djòb mesye. Wi, nou pare pou mache a. Nou pare pou mache a la. Sa vle di e tout gratis sa yo ki fè travay sa? Wi, wi, se tout yon art. Ok, ok, ok. Nou tout ki la se atis menm. Ok, ok. Alò fò m di w, alò fò m di nou, jodi a se te dènye pratik nou, pratik jeneral nou. M kwè ke la, nou vrèman satisfè. Si moun bezwen kòb, w ap tcheke staff sa. Non, si w bezwen djòb tou, Mèt tcheke nou. Tcheke nou. Byento, gen kontra tou. Byento se konpayi an. Jan m ap gade la, travay yo bèl anpil mesye, travay yo bèl anpil. Alò, pa bliye non, konpayi sa, lè nou wè konpayi a pou nou wè ki kote l sòti e ki jan n te aprann e ki kote n pase, kote n sòti pou n te rive la. Ebyen, ki nimewo yon nèg ka kontakte nou la mesye? 37 20 12 64. 36 44 54 21. Si w ta bezwen m tou men, pa neglije rele m sou 44 62 46 65 la non men. Ok, ok, n ap ba w dènye nimewo ki se 49 39 00 27. Men pa bliye tou, moun bezwen 96 87 56 48. Ok, ok. Moun bezwen yon bèl fenèt konsa. Bri akad sa sou tèt fenèt la ka w. Flannè k pou fè l. E flannè k pou fè l wi. Si l pa fèt an flannè l p ap bèl. Nou gen bagay pou n fè djòlè. Pa bliye tou, pa bliye tou, lekòl la se Isbacom. Isbacom? Dimanch. Isbacom ki fè. Wi, dimanch se kolasyon diplòm nan. Ok, ok, ok. Dimanch 11 avril. Anben, mesye, one love, wi. One love, one love. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Se te yon plezi.